Madam Mercier, fò m di mèsi, fò m di mèsi mèkredi 31 jiyè 2025. Nou prezan nan vil Wanament, delege, delege depatmantal la, Dionel Germain, avèk vis delege awondisman Wanament lan, Nidel Charles, akonpanye majistra Numa Demetrius pou debleye lari Wanament jodi a, medam, mesye. Alò, nou remake ansanm avèk mwen, sou lari a gen yon bridè akonpanye de plizyè polisye pou kapab di delege a te mobilize lapolis li akonpanye de majistra pou yo kapab debleye Pou yo kapab retire tout ti kay sa yo nan lari a pou pèmèt ke pèleren yo k ap vin fete fèt patwonal la dimanch ki pral fèt maten sa, pou yo kapab pase nan vil la e epapiye yo e rad taye yo, tou sa. Vis delege a avèk majistra pran desizyon pou retire tout joupa nan lari a. Tout ti kay moun yo te itilize pou fè biznis, yo pran desizyon sa, kòmanse depi nan wonpwen an rive Kanari jiska rive Ladèf. Donk se konsa sa ye medam mesye, nou prezan pou nou pote pou ou tout enfòmasyon yo medam mesye. Alò nou pral swiv pwochèn ki la pou sèvi sou platfòm chanèl YouTube nou an ki se BS Télé Haïti. Vwala, nou remake an gwo plan majistra ki adelante epi bridè a bò kote l k ap avanse, ap avanse direksyon pou ladwàn pou kapab retire tout sa ki nan lari a. Alò nou prezan la, nou fè mach dirèkteman nan lakou a la. Ebyen, w ap gade avèk mwen, nou wè demach la, ti mesye ki te konn ranje motosiklèt yo, nou remake nouvèl sa pa sòti, se yon mesye te gen yon bann bòlèt nan zòn nan ki gentan atè. E se nan tout lari a, se menm sa k ap fèt la, ki te fèt jiskaske yo rive ladwàn.